Pi bon peyi pase ou non pwen. Fòk mwen te kite w pou mwen te kapab konprann valè w. Fòk mwen te lese w pou m te kab apresye w. Mwen santi vrèman tout sa ou te ye pou mwen. Ayiti cheri, pi bon peyi pase ou non pwen. Fòk mwen te kite w pou mwen te kapab konprann valè w. Fòk mwen te lese w pou m te kab apresye w. Mwen santi vrèman tout sa ou te ye pou mwen. Ayiti! Oh! Ayiti! Oh! Se nan eta sa w ye la? Ayiti! Kiyès ki mete w nan eta sa? Podyab! Kote bèl min lò w yo? Kote bèl bijou w yo, manmi? Kote dyaman w yo? Podyab! Yo piye manman m, yo fini avè li. Oh! Oh Bondye! Gade sa lòt yo fè manman m! Yo piye manman m, yo dezabiye manman m, yo maltrete manman m! Kisa Ayiti fè l ap peye? Pitit mwen, tanpri. Pa enkrimine lòt yo. Se nou menm pwòp pitit mwen ki mete m nan eta sa m ye la a. Oh! Mwen menm? Mwen ladan tou? Non, m pa ladan. Oh! Mezanmi manman! Se Ozetazini m ap viv. Se Ozetazini m ap viv ka vwazen. Se dyaspora m ye. Se pa mwen menm, m pa nan anyen. Se pitit ou yo k ap viv nan pye w la. Se yo menm ki mete w nan eta sa. Manman, m pa ladan l. M pa ladan l, manman. Se nou tout ki konsène. Menm ke w ap viv lòt peyi, nou bay tèt nou non dyaspora, se nou tout ki akòz m ap soufri jounen jodi a. Sa k ap viv nan pye m yo, yo maltrete m, yo vann repitasyon m, yo piye m, yo fini avè m. Men nou menm k ap viv andeyò peyi an, nou imilye m devan lòt nasyon yo. Nou toujou pran pòz nou pa pale kreyòl pou yo pa konnen si nou se Ayisyen. Pitit nou pa dwe manje manje kreyòl, li pa pale kreyòl. Men poukisa tout imilyasyon sa yo? Se nou tout ki akoz m ap soufri. M santi m pa kapab ankò, souf m ap koupe. Manman pa fè sa non manman. Pa fè sa manman. Pa ale manman tanpri manman tanpri manman manman pa fè sa oh Bondye. Ayiti la mizè ou dwòl. Ou chante libète ou an kreyòl ou chante libète ou an kreyòl. Ayiti, la mizè ou dwòl. Ou chante libète ou an kreyòl. Oh, ou chante libète ou an kreyòl. Chak moun fèt nan yon peyi, mwen menm mwen fèt an Ayiti. Ayiti tou piti li pòv, men se nan pye l pou mwen mouri. Mizisyen nan tout peyi k ap konpoze bèl mizik, men se samba lakay mwen sèl ki ka rele ti peyi m nan cheri. Sot lavil Benè pase lavale, savann dezole. Oh! Ayisyèn, sa w genyen? Sa k pase w? Ou gen kè w ap mande m sa m genyen? Ou gen kè w ap mande m sa k pase m? Ebyen, voye je w la. Voye je w la, w a wè Ayiti k ap drive nan fatra, nan grangou, nan labou sal, nan kalamite. Pwoblèm elektrisite, pwoblèm. pou jwenn yon solisyon pou Ayiti. Sa k pase w, madanm? Sa k pase w la? A madanm sa pa akize m de pwoblèm Ayiti? Sa di se mwen ki koz pwoblèm Ayiti an la? Se mwen ki koz Ayiti nan sa l ye la? Se pa sèl mwen menm non ki responsab pwoblèm Ayiti a. Se nou tout wi ki responsab li. Ou responsab tou. Oh, m pa viv isit. M pa viv isit. Se Ozetazini m ap viv ka vwazen. Ok. Se nou k ap viv nan pye li pou nou jwenn yon solisyon pou Ayiti. Kite m di w byen Ayisyèn, kite m di w byen. Ou wè pwoblèm Ayiti ye a? Kit ou ta viv Ayiti, Ayiti, ou ta viv Kanada, ou ta viv Lafrans, ou ta viv Repiblik Dominikèn, depi w se Ayisyen nou tout konsène, tande. Se nou tout ki pou met tèt nou ansanm pou n sove Ayiti. Pa ban m responsab. Ebyen, ok. Bon, kisa n ap fè pou li? Kisa n ap fè pou Ayiti? Vwala, e kounye a w ap pale. M dakò avè w. Pa ban m responsab. Kisa n ap fè? Ebyen, men sa m ap fè pou nou. Mwen konnen yon doktè trè bon. Doktè sa rele Etazini. Keswa ki peyi ki gen pwoblèm, depi w rele doktè sa, l ap ba w solisyon. Pral chache kontak misye, m ap rele l, epi pou m jwenn solisyon pou Ayiti. Ok, Ayisyen. M pral rele doktè Etazini, m ap tounen. Ok, ok, ok. Ale, ale, fè vit, ale, ale, ok. Manman, manman, ou te gon pawòl ou t ap di mwen, manman? Ou gon pawòl ou t ap di m? Sa pou nou fè an, s on egzamen de konsyans, paske pwoblèm nan s on pwoblèm konsyans. Aprè sa, gen 3 medikaman. Si nou kapab chèche medikaman sa yo nou jwenn yo, at least m a jwenn yon solisyon. Ki medikaman manman? Premye a se inite. Dezyèm nan fratènite. Twazyèm nan se solidarite. Se 3 medikaman. Solidarite. Manman, ou di konsa, inite, fratènite, solidarite. Manman, m pral dèyè medikaman yo, m ap pote yo vini kounya. Tande manman, m ap vini. Inite, solidarite, inite, fratènite, solidarite. Manman m di, inite, fratènite, solidarite. Inite, fratènite, solidarite. Manman m di, inite, fratènite, solidarite. Inite, fratènite. A pa l fou? A pa l krezi? Non. Kisa l ye ankò? Non, Ayisyen. M pa ni fou, ni krezi. Se manman m ki ban mwen yon solisyon pou sove l. Li di m konsa pou nou al achte 3 medikaman pou li k ap ba l lavi. Ki medikaman sa yo? Inite, fratènite, solidarite. Non, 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 non. Bagay sa w p ap jwenn yo ni nan famasi, ni nan mache. Enben kote n ap jwenn yo? Enben ban m esplike w. Inite a, se pou nou ini nou, sispann divize pou n renye, ann aprann met tèt nou ansanm pou n avanse. Ok. E fratènite a menm? Fratènite a menm se pou n viv tankou frè ak sè. Ou konprann? Pou n sispann goumen youn kont lòt, men goumen youn pou lòt. Sispann viv tankou chen manje chen. Ou konprann? Se sa. E solidarite a menm? Solidarite a menm, se pou nou tout fè yon chèn solidarite. Pou nou fè yon chèn byen solid, youn kenbe men lòt, menm jan ak tout lòt peyi yo fè l pou yo avanse. Avèk sa, Ayiti deja sove. Ebyen! Solisyon Ayiti nan de pla men nou la. Wi, wi, li nan men nou deja. Kounye a se pou nou degaje nou, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou sove Ayiti. Egzakteman, egzakteman. Ayiti cheri, pi bon peyi pase ou non pwen. Fòk mwen te kite.